Ti Mimi gen yon sè l ki malad e ki grangou anpil. L ale li vòlè yon bagay pou l pote ba li. Konpè chen kouri dèyè l a yon baton bizbòl, men l pa kenbe l. Lè l rive, l pote l ba sè a. Ok. Konpè chen menm ki t ap swiv li, lè l gade nan fenèt la, li wè aksyon an, li wè se yon sè l ki malad, e ba li l t ap pote l. Li pran sè a, li mennen l lopital. Ann gade wi guys, li mennen l lopital, li pran kòb, li peye. Ok, li peye yo pou swen timoun nan. Aprè sa, nan menm komès li a, li pran bagay pou yo manje. Wè Ti Mimi avèk dlo nan je. Ebyen menm kote a guys, mwen m ta renmen konnen pouki ayisyen pa ka viv poutan chen ak chat alèz. Ann gade guys. Ebyen misye ap travay li menm l ap peye lekòl pou sè a. E lè sè a tèmine li menm l al lekòl. Men ni wi. Ebyen kounye a yo toulède ap travay ansanm, y ap fè ti kòb yo. Men konpè chen parèt ankò li met ti bagay pou yo manje. Y ale yo pran l. Yo te grangou wi, hein, yo pran l. Ebyen yo te vin reyisi. Lè yo te vin reyisi an, youn ladan yo gen anpil lajan. Palan de nèg la, ebyen l gen anpil lajan. M panse yo t ap bliye konpè chen wi. Non, y al rekonpanse konpè chen.